Aprè lapolis fin demonte baz Ti Makak, bay makak fig. Anpil nan yo tonbe, blese, mare anba kòd, mennen yo nan komisarya. Men medam, matmwazèl e mesye, gen kèk ti makak ki t anba raje a ki file kouri al jwenn Izo ak Ti Lapli, di yo men kisa lapolis fè yo anlè a. Izo santi l fache, l nève, l boude, l di nou pa ka ret gade lapolis konsa. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, misye ranmase on lo gason a zam, li voye anlè Laboul. Sa w tande a, se kounya k gen bagay. M pral ba w plis detay talè konsa. Aprè ke Barbecue li menm te fin fè defile, montre ki kantite sòlda l genyen, gwo zam ke l genyen, medam, matmwazèl e mesye, ebyen, ankò yon lòt fwa, Barbecue voye nouvèl oubyen jan n te kapab di l, li voye dlo l pa mouye pèsòn, jan ti pwovèb kreyòl la di. Li deklare sa se twòkèt la, chay la dèyè, nou poko janm wè anyen toujou. Sa vle di, gen plis bagay k ap vini ke sa ke l te prezante a. Depi lè ane sa kòmanse, fanm pa janm sispann viktim anba men gason. Kòman w te ka konprann pou yon nèg, yon fanm ki te konn ap fè w dous, pou rale manchèt ou koupe tèt li? Ah, medam, matmwazèl e mesye, aksyon sa pase nan Kafou Fèy. Ebyen, jounen jodi a nou pral gen chans ba w tout detay de kòman nèg la fè arive koupe tèt fanm nan. E nan fen videyo a w pral konnen èske fanm nan gen rezon oubyen èske gason sa li gen rezon. Mwen envite w rale ti chèz ba w chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou. Mwen pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Maten an la nou te gen chans prezante w yon ti kont ki te trè enteresan, 3 bon zanmi, youn se yon soud, lòt la se yon bèbè, e twazyèm nan li menm li se yon avèg. Sa k pase? Ebyen, sa ki soud la, li pase, li vòlè madanm bèbè a jan n te kapab di l, li anlve l, li kidnape l, l ale ansanm avè l. Kòman Myè a li menm, jan n te kapab di l, bèbè a pral fè esplike sa ki avèg la ke soud la ale ansanm ak madanm ni. Medam, matmwazèl e mesye, bagay yo pa piti. Hum! Gon fanatik ki kòmante l di m, Fouco, men sa bèbè a ap fè wi. L ap just pase men l nan grenn. Nan grenn avèg la, l peze l epi l fon jan, kòmsi se yon laponyèt l ap bat pou l fè santi ke soud la sove ak madanm ni. Ala de koze papa! Mwen menm, mwen m bezwen repons la paske m vle nou reflechi fòk nou ban m repons la. Medam, matmwazèl e mesye, ann pati krik krak, nouvo kont ke nou genyen. Kisa ki toujou ap ogmante men ki pa janm bese? Kisa ki toujou ap ogmante men ki pa janm bese? Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Jan nou te anonse w ebyen yè lapolis mennen yon kokennchenn operasyon nan baz Ti Makak nan Laboul 12. Depi plizyè tan nèg sa yo t ap fè aktyalite, sote sou pye bwa, manje dechèpiye etc. Ebyen E DG pnh la te deklare ke gen yon kenzèn de barbouz, de gason ki byen kanpe, byen nòmal, an sante, ki te arive keyi nèg yo. Men jan operasyon an fèt, medam, matmwazèl e mesye, sanble ke yo pa t monte anlè a. Se keyi yo ap keyi makak, lage makak anba. E kabrr! Vide makak anba. E konsa, yo te keyi makak anlè a. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, kèlke makak kouri al di Izo men sa k ap pase. Ò, pa bliye nan moman la, batay nan Matisan, Izo bezwen sòlda anwo, l bezwen sòlda anba. Donk, li pa ka kite yo mete mesye yo deyò anlè a, piske mesye yo gentan fin etabli yo, paske nèg yo gen alye yo andedan vilaj. E pou sòti Vilaj de Dye pou ale Laboul 12, ou pa gen pou pase ni sou Pòtoprens menm, just travèse pa dèyè a, epi sa w tande a, ou rive. Epi medam, matmwazèl e mesye, sitiyasyon sa ki ta pral fè depi vè 2 zè di maten, ebyen katouch t ap chante nan Laboul 12. E nan moman la pou jan mesye yo nève, yo fache, yo ap di lapolis vini non, vini non. Donk nan sans sa, se yon elikoptè oubyen yon dwòn yo te kapab keyi nèg yo, men de tout fason, lapolis li menm konn kòman l ap jere yo puiske l te deja kòmanse, nou espere ke l ap fini operasyon an e zòn sa li menm l ap tounen nan kalm li, yo ap arive dechouke bandi yo, pa pouse yo al yon lòt kote, men mete yo anba kòd oubyen elimine yo nan echanj de tir. Enfòmasyon yo pa fini la, ebyen, Aprè ke Barbecue li menm te fin defile, prezante sòlda l, fè diskou dadye l, n ap tou swete, donk, anpil moun te tou pwofite moman an pou swete l bon travèse paske yo wè lanmò pi pre. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, Barbecue ta pral deklare, Nou poko, m poko janm wè pèp ipokrit konsa. Chak jou n ap rele m chèf gang. Kot sa k etone nou la a? Bon, sa nou wè la a, sa poko anyen. Prepare nou pito, 3 pwen de sispansyon. Donk lè m te wè ti bagay sa m te ri tou paske anpil moun k ap di Babekyou oh ou parèt tout kò Babekyou te toujou parèt tout kò l nou pa t janm konprann sa Babekyou te toujou gang li te toujou sa li te kanpe l te di l donk depi moun nan kenbe zam ilegal medam matmwazèl e mesye pa gen 5 pòt oubyen pa gen pil pale anpil just moun nan li se chèf gang pwen ba depi w kenbe zam ilegal la sèlman donk Jounen jodi a tout tole sa yo Barbecue parèt tout kòl li te toujou parèt tout kòl li pat janm kache non li pat janm kache li te toujou fèl konsa donk ou menm ki potko konprann sak tap pase a yon lòt bò misye deklare sa nou ko wè chofe nap chofe nou genlè panse nou ap kanpe ba nou touye nou sa pap fèt ebyen se talè a la Barbecue li menm relage tweet sa poul dil pap kanpe batay la li ap kontinye se chofe yo ap chofe pou ke yo al foule beton an puiske sak te pase yè a pat anyen se twokèt la l te ye men manman koze a jan n te kapab di l chay la li menm li dèyè. Medam, matmwazèl e mesye ebyen depi lè ane 2021 sa kòmanse m pa kache di w fanm pa sispann sibi zak vyolans anba men gason. Ebyen medam, matmwazèl e mesye n ap ateri nan kafou fèy kote ke gen yon gwo krim ki fèt e krim sa se yon jenn gason ki arive tiye madanm ni nan mardi swa. Selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, jenn fanm sa ki pèdi lavi li rele Hermite Jean. E sesi, kriminèl sa a n ap gade la, gade figi l byen, kote w wè l pa ezite rele lapolis paske yo ap chèche l aktivman. An pasan medam, matmwazèl e mesye, lapolis toujou ap chache moun aktivman. Barbecue yo te lage avi de rechèch dèyè l la, pasivman yo ap chèche l? Non, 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 di m byen, èske se pasivman y ap chache Babekyou? Paske Babekyou li la, l ap prezante lame li, l ap fè, l ap poulòp nan vil la, l ap byen vire, l ap brase, jenèf fanmiyal li manyen youn manyen tout. Donk nou kapab konprann ke se pasivman lapolis t ap chache l, se pa t aktivman. Paske si l t ap chache l aktivman, li t ap pran l deja. Pou m pwouve w ke se pasivman y ap chache l, gade sa Simo fè nan Dèlma 6. Yo antre. Yo al chache Babekyou, Babekyou soti anvan yo. E Babekyou chache, e Babekyou k al chèche mesye yo pito. Paske franchman, lè w ap gade yon operasyon lapolis fè kay boule, kay boule epi Babekyou li menm ap bay konferans. C'est quoi l'histoire? Ah! Ayiti peyi espesyal! Ebyen medam, matmwazèl e mesye, sa ki ta lakòz ke jenn gason sa arive touye madanm ni e eleman sa rele Esnel Lexima. M di nou wi depi n wè l on kote pa ezite rele lapolis. Li avèk fanm nan men fanm nan li menm te deja gen pitit. Pou m byen di Èmit te deja gen pitit. Èmit ki gen pitit la ebyen imedyatman w konnen fanm li menm li te deja gen yon pitit ansanm avèk on nèg, l ap fò e difisil pou fanm nan li menm li pa antre nan yon konvèsasyon ansanm avèk ansyen nèg dous li, ansyen bon toujou bon jan n te kapab di l. E pa tout ex ki ekspire, e fòk nou konn sa, gen de ex ou genyen tanzantan fò al renouvle kontra, e te vre, enben sa k pase Èmit la. Ebyen frè e sè byeneme, sa k pase, Èmit toujou nan konvèsasyon ansanm avèk ansyen nèg dous li ak papa pitit li. Nèg la ki santi bagay la twòp pou li, jalouzi monte wotè tèt li, li pa ka kontwole, ebyen sa k pase, li rale manchèt li, li savonnen Èmit anba kout manchèt jiskaske l dekapote, tèlman ba li kout manchèt nan kou jiskaske l dekapote kou a vid atè. Donk depi kou koupe, nou wè tèt la li menm li pa chita sou zepòl la ankò. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, rapidman anpil moun ta pral reyini nan zòn nan pou mande sa k pase e sesi nèg la li menm li tou vole mawon paske imedyatman krim nan fin fèt la yo pa wè l e sesi te konn genyen diskisyon nan relasyon an deja. E imedyatman w tande gen diskisyon nan relasyon, gen ti pale anpil, monte desann, jalouzi, tire kou, fò w kòmanse sou men w paske a nenpòt kèl moman sa ka rive ou mouri sou plas. Epi medam, matmwazèl e mesye, istwa jenn gason sa fè ke m raple m de yon bagay ki te pase. E menm antre nan labib paske gen yon story konsa. Nou sonje yon lè, pandan Jezi li menm, li te sou mòn Olivye, l al lapriyè. Li nan tanp la epi, nou konnen alepòk te gen yon pakèt gwo zouzoun, lè farizyen, moun sa yo fran nan levanjil menm jan pastè Anèl. E te vre, depi w twoke se yo menm ki Bondye sou latè a, se yo menm k ap pran moun k ap mennen w bay Seyè a. E poutan, pye lejè pase yo pa genyen, frè sa yo. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, Sa k pral pase? Mesye yo, Farizyen yo, kenbe dam nan an fragran deli. Sa vle di yo kenbe fi a nan adiltè. Fi a pa gon sèl nèg li gen plizyè y ap vire. Se brase l ap brase li menm pou l fè lavi l. Sa mesye yo fè, yo kenbe fanm nan, yo mennen l bay Jezi. Men nou konnen, Jezi li menm, li deklare l te vini pou ke li akonpli men pa aboli. Ebyen, sa k pral pase? Nou konnen, nan tan avan an, se te lwa Moyiz, lè yo kenbe yon fanm nan adiltè, sa yo fè, se lapide yo lapide l anba kout wòch. Mesye yo vini ansanm avèk fi a, pou m di byen di lè Farizyen yo vini avèk fi a devan Jezi, yo di, Mèt! Mèt! Nou kenbe fi sa a nan fè adiltè. Lalwa Moyiz la te ba nou lòd pou ke nou lapide l. Antanke moun Bondye voye a, ki sa w ap di nan sa? Nèg yo vini pou yo pyeje Jezi, men Jezi ki sou men l ki s on djètlemann. Jezi a gou vre, mesye. Jezi s on djètlemenn, wi. Lè w wè Jezi parèt bò pui a, li mande fanm samaritèn nan. Fè m kado ti gout dlo non. E misye gon jan l poulòp sou fanm nan, li tann tout disip yo al achte manje epi li menm l al pale a fanm nan. Epi l di, èske w konnen m gon dlo? Èske w konnen m gon dlo sè m? Si m ba w dlo sa w p ap janm swaf ankò. Ayayay! Gen Bondye frè e sè, gen de dlo w fout jwenn nan men yon nèg ou pa gen dwa janm swaf. Ou p ap swaf vre non. Ay fout ou p ap swaf. Kounya la, sa k pase? Jezi gade Farizyen yo, li gade fi a epi l bese tèt li, li kòmanse ekri. Lè Jezi kòmanse ekri, epi nèg yo fè wounou wounou, epi Jezi releve tèt li, li di, Eben, ke sa k pa peche a, fè premye kout wòch la. Lè Jezi fin lage koze a konsa, l bese tèt l ankò, l kontinye ekri atè a avèk dwèt li. Epi, tanzantan, Youn ap deplase, youn ap deplase. Men, sa ki kòmanse deplase a, se sa k pi granmoun nan pou jiskaske sa k vin pi jèn nan vin kite foul la. Jezi ekri bagay yo tout fè, epi yo tout vire do yo ale. Lè Jezi leve tèt li, li wè se sèlman fi a k rete. Epi, Jezi poze fi a kesyon, li di, Sa k pase? Apa moun ki t ap akize w yo tout vire do yo ale, yo pa kondane w ankò? Fi a di, Non. Enben, Jezi di konsa, Si yo menm yo pa kondane w, mwen menm tou m p ap kondane w, ale, men, pa peche ankò. Epi, medam, matmwazèl e mesye, sa k pase? Fanm sa a yo te mennen bay Jezi, yo di Jezi pou lapide l la, yo tout te nan fanm nan. Fanm nan dous. Bagay la bon, yo chak al pran bagay, se menm jan avèk yon fanm. Tout nèg nan baz la pase pran bagay, lè yo fin pase pran bagay la, epi yo tout ap pale fanm nan mal, yo ap di fanm nan bouzen, tandike yo tout te nan bagay la, yo al pran bagay ladan. Men mesye, nou pa dwe stipid konsa. Ebyen, jenn gason sa ki arive touye madanm nan, se siman bagay la te dous, se siman bagay la te bon, frè e sè byeneme. E sa k fè m toujou konseye medam yo, lè w konnen w fè bagay dous, Pa annafa nenpòt nèg ou pap ka kite l. M di nou sa. Paske, gon jan frèzesè, ou bay nèg la lestomak oubyen jan n te kapab di l palè nasyonal, kolòn vètebral bagay la, san mank. Lè w panche, w panche, ou gade non, ou fon, ou fon, ou fon kolin, ou desann, hyoup, dwat nan ravin, plat. Pa gen ti montay ki monte ankò. Sa vle di ou pa gon do chamo. Lè w fè bagay la, ou plonje tankou lè, kòman bèt sa rele? Tankou lè cheval ap des, ap kouche. Fiyoup! Ou bay do a konsa. Sa vle di tout bagay la byen ouvè devan nèg la. M pa kache dwe ou gon jan ou egzèse. lagouyad, epi tou gon jan ou fè ti alsiyis nan zòrèy li, ou panse ou pral ka kite nèg sa? Ou p ap kapab sè m. Ou p ap kapab kote ou pral pase pou kapab. Pase lè l santi fason ou konn ap ba li bagay la byen dous, byen bon, avèk ti sik, ti sèl, ti piman, ou chofe l, ou ponpe, ou fè tout bagay avè l. Kounye a w panse ke w pral vire do w pou kite a nèg sa. En en cheri, ou twò dous, ou p ap ka kite a nèg la. Souvan medam yo konn di, ah, m pral plumen l byen dous la. Lè m fin fè bagay la pou byen dous pou m gate l, epi pou l ban m tout sa m bezwen pou m vire do m ale. E te vre, gen nèg ou fin fè bagay ansanm avè l, ou p ap ka ale sè m. Ou ka panse se kèk grenn bagay ou te vin rache pou vire do. Non! Lè w fin fè bagay la, nèg la tèlman ouvè pòt ba ou, franchman ou vin wont pye w mare, ou anvi kouri ou pa ka pete kouri. La w ap rete kote w pral ka ale. Bon jan w fè bagay dous sa, nèg sa pral kite doum sik sa, gato myèl sa al jwenn yon lòt. Non bagay la p ap ka fèt konsa. E sa k fè w wè gen de nèg, gen de fanm yo te renmen ansanm avè l, donk swadizan nan fè jalouzi, sòt fanm nan vin kite avè yo, yo ale. Paske sa ka rive w renmen moun nan, men gon jan w ap fè jalouzi, jalouzi a trè enbesil, trè raz, fanm nan ap vin rive yon moman l santi l anbarase ansanm avè w malgre l renmen w. Donk an se sans moun ap vire do l l ale. Imedyatman l vin vire do l l ale, w ap wè nèg sa tout jounen, tout jounen tout kote l pase y ap joure fanm nan, oh manzè son ti pa bon, l te di si pa dat li stil toujou renmen fanm nan. Depi yon nèg toujou ap pale konsa don fanm, e renmen l toujou renmen fanm nan. Paske si w pa t toujou renmen l, gon jan w t ap fè pou retire l nan lespri w. Epi frè e sè byeneme, nèg sa ki tèlman ap fè jalouzi, sanble ke Èmit ba li tout e palè nasyonal bagay la, jan m te kapab di l, kolòn vètebral bagay la, l ba li palmarès la, l ba li tout bagay nèt. Epi lè l gade Èmit sa ankò k ap antre nan konvèsasyon ansanm avèk èks li, li di non bagay la pa ka pase konsa. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, malgre emosyon ke w ta genyen, malgre nivo de jalouzi ke w ta genyen, si w pa kapab, w ap di w pa kapab. Paske li pa osi fasil tou pou kanpe devan moun pou di, e bon, si n pa kapab n a vire. Fòk ke e moral ou vrèman wo pou fè yon jan de bagay konsa pou aksepte kòmsi ou just bese lè bra, pliye w di w bay vag akoz ke moun sa soti li menm pou l manje w. Men si w si ke w wè moun nan aji pa la fòs, se sa k fè m toujou ap di medam yo siveye byen, depi yon nèg fè yon jès, gade a kiyès ou annafè, pa al antre anba nenpòt moun, paske gen de nèg, depi w wè kòlè l monte, l ap peze kou w, l ap fè tout sa l kapab just pou l elimine w, paske l bezwen pase kòlè a. Or nou konnen trè byen, la jalousie rend l'homme méchant. Mes chères mesdames, si ke nou konnen nou pa prèt a nèg la, evite plumen dous ansanm avè l, evite gate nèg, evite bay nèg la tout kè bagay la, si se yon grenn bagay w ap ba li pou pran grenn bagay, ba l yon grenn bagay, men pa fè bagay la twò dous pou nèg la pa kole nan kò w. Si w konnen ke w gen pitit, depi nèg la ap toujou anvi wè pitit li, ebyen sa k pral pase si timoun nan se yon timoun ki piti, se ou menm k ap reprezante, mesye k ansanm avè w ki nan vi w la fòk ke omwen li kapab konprann sa. Se pa tout nèg ki gen kapasite sa pou l konprann sa paske menm si li di w l ap okipe timoun nan pou ou l ap dis l ap dat men pitit lòt la se pitit li nèt fòk ke li gen aksè pou l wè pitit li e se e se si si l bezwen wè pitit la se avèk fi a pou l pale pou l kapab antre an kontak ansanm avèk timoun nan. Fòk ke nou konprann sa, fòk ke avan nou chwazi fon relasyon, nou eseye analize bagay yo pou n pa vin kreye de konfli, pou n pa vin mete tèt nou nan pwoblèm. Donk jounen jodi a, gade gason sa ki just rale manchèt li ta kout manchèt, kout manchèt nan kou yon kretyen vivan parèy ou, ou vide l lage atè, ou tiye l. Kounye a la, ou oblije nan mawon, ou non sèlman ou ap vin mèg tou, e sesi, nou konn jan granmoun ye, y ap voye mò a nan dengwenn ou, lè yo fin voye mò nan dengwenn ou, lapolis ap mare w mete w nan prizon. Donk, an se sans, ou wè ke ou pral gon regrè, tout jounen w ap nan chagren, tout jounen ou nan touman paske konsyans ou ap plede repwoche w chak jou. Se vre ke jalouzi a li menm gen de aksyon ke w ap fè ki kapab pase nan fay minit, men tanpri souple mesye yo, eseye kontwole tansyon nou, evite fè twò gwo kòlè, konprann sitiyasyon avan nou poze yon aksyon, manyen reflechi paske bagay sa ka koute nou tout rès vi nou, kapab fè n pèdi tout rès vi nou nan prizon paske depi w tiye moun imedyatman ou vin yon kriminèl. Donk evite fè jan de koze sa yo, vye jalouzi sal sa yo, eseye pale paske tout sa ki kenbe yon relasyon li se dyalòg. Pou nou pa tonbe nan jan de pwoblèm sa yo, pou ke tèt pa koupe, pou jalouzi pa fèt, medam yo tou, pran prekosyon mezanmi, si n konnen nou dous, evite fè bagay ak nèg nou konnen nou pap rete ansanm avè l paske li pap aksepte pou l wè boul sik sa pral fè. anba vant yon lòt. Mezanmi tanpri souple, an nou youn pwoteje lòt, an nou youn pran prekosyon kont lòt, ann evite poze jan de aksyon sa yo nan sosyete a ki kapab gache avni nou. Mwen renmen w anpil e non pa m se Fouco. Mwen te kontan pase moman sa avè w, mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine.